Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote pou ou senkyèm rezon ki pou ankouraje refijye ayisyen k ap viv nan peyi etranje yo pou tounen lakay yo. Si w pa t deja gen chans gade nimewo 1 a nimewo 4 rezon ki pou fè nou tounen lakay la, ou kapab toujou ale sou paj Facebook nou revizite videyo yo, di nou sa w panse, epi pou nou ka kontinye pote plis rezon pou ou. Rezon nimewo 5 ki pou ankouraje refijye ayisyen k ap viv aletranje yo pou yo tounen lakay, n a chonje gen yon ti pwovèb ki di bèlmè pa manman w. Kidonk, panse avè l, panse avèk kisa, kiyès nan peyi sa yo ki bèlmè w, kiyès nan peyi sa yo ki reprezante manman w, ou menm pou w wè èske nou ka gade la, chita la, gade bèlmè nou k ap fin tiye manman nou nan men nou la devan nou, nou pa ka fè anyen, nou pa ka pote sekou a manman nou. Panse a sa, pataje l a fanmi w avèk a zanmi w. Si w gen lòt sijesyon pou nou ka pote pou ou sou pwojè Tounen Lakay la, voye sijesyon w ba nou nan paj Facebook nou oubyen nan imèl nou. Ou kapab toujou vizite nou nan www.lanbimawonayisyen.org, kote n ap pote pou ou 215 rezon ki pou ankouraje refijye ayisyen k ap viv nan peyi etranje yo pou yo tounen lakay pou yo al ede peyi a. Rezon nimewo 1 a rezon nimewo 4 la deja sou paj Facebook nou an. Sa se rezon nimewo 5. Rezon nimewo 5 lan se bèlmè pa manman w. Peyi etranje yo se bèlmè. Peyi Ayiti jan nou konnen se peyi manman nou. Panse a sa, pataje l, pataje l a fanmi w, zanmi w, di nou sa w panse. Epi tou n ap toujou kontinye pote plis rezon pou ou. Sonje ke nou gen 215 rezon, nou sou senkyèm rezon an, nou rete 210 rezon. Mèsi bokou dèske w gade videyo sa a, pataje l avèk zanmi w, pataje l a fanmi w. Rezon nimewo 5 sou pwojè Tounen Lakay la, se ke bèlmè pa manman nou. Bèlmè ap fin tiye manman nou devan nou la e nou dwe fè yon bagay a sa. Mèsi bokou, pataje l. Lanbi Mawon Ayisyen defann enterè goud la.